dosye m pral pran la avan m fini live lan. Ban m pran ti dlo. M pa vle fè reklam pou dlo a. M te di m ap fè yon ti pale sou sa, sou dosye Alix Nozil Nu Look la. E ban m di nou egzakteman kisa l ye. Mwen swiv li menm jan nou menm nou t ap swiv li a. Se yon pwoblèm mwen konnen ki te gen pou l vini trè byento, depi an mwa davril. E gen de ti chichi chichi dèfwa lè w nan klèb, e lè nou ga, tankou nan parking Hollywood Live la oubyen nan Hollywood Live oubyen nan yon barber shop, ou konnen gen de zanmi a entèl, zanmi a mizisyen sa ki ap bay ti plenyen, k ap di monchè gen tèl bagay li tande k ap pale, men sa k ka rive, men sa k ka rive. Pou moun ki etone sou separasyon Alix Nozil ansanm avèk Nu Look la, m panse se yon bagay ki te dwe, ki pa t dwe pase konsa, men ki vin konplike nan men nou, nou pa konprann ni, e sesi, sèl moun ki konprann ni an, pa vle vrèman fè nou wè rezon an. Premyèman, gen moun ki ap di se poutèt yon ti bagay vwayaj ke Alix fache. Non, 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 non. Non, e pa sa. Men youn nan bagay ki deranje m, e sa fè dènyèman mwen te fè yon post, mwen di Alix fè yon mouvman smart. E gen de bagay ki fèt nan bagay Alix la m t ap swiv. Alix te gen pou l kite Nu Look, pe enpòt jou l t ap vini an, li te gen dwa pa vini kounye a, oubyen li te gen dwa pa fè tout tole sa yo. Ou wè Alix Nozil ki t ap pale a se yon moun tou ki pa twò fò nan fè entèvyou, ki vrèman emosyonèl, men ki te bezwen eksprime l. E m ap bat gwo bravo pou misye paske misye gen anpil kouraj tou. E misye, yo manipile misye premyèman pou entèvyou a, misye jwenn anpil manipilasyon. Misye te eseye, yo te menm eseye entimide misye e pandan l t ap fè entèvyou a nan Sak Cho a ansanm avèk Guy Wewe, Wilfrid epi Kit Kat. Paske lè Arly Larivière rele a, se te pou eseye entimide l, paske se yon moun li menm, gon modèl jan w ye avèk yon, ou byen avèk yon moun, ou gon ti feblès pou moun nan. So si moun sa li menm li ka jwenn ou nan telefòn, l ap fè yon ti pale avè w, se si ke l ka konvenk ou. Men, youn nan bagay anpil moun bliye, desizyon te gentan pran lontan, menm avan entèvyou a te kòmanse nan Sak Cho pa rapò avèk Alix Nozil. Se yon desizyon ki te pran lontan. Pe enpòt jan sa ta pral pase a, se si ke lèt la te gentan pran deyò, se si ke nou menm nou tout fanatik Nu Look oubyen fanatik Arly Larivière nou t ap okouran. Semèn sa, Arly Larivière, lè bagay la rive, Arly Larivière fè rele a, m gentan wè, m te gentan tande, wè se yon entimidasyon pou eseye petèt panike Alix Nozil pou l pa pale tout bagay pou l gen pou l pale, eseye evite kèk dosye. E m panse Alix te evite l tou. Alix te yon ti jan respekte amitye ki gen ant li menm ansanm avèk Arly Larivière la. Li pa t ale twò fon, e paske si Alix Nozil te deside pale, gen anpil bagay li t ap di. Men enfòmasyon nou dwe konnen, èske nou konnen gon epòk Alix Nozil te mèt Nu Look tou? Èske nou konnen gon epòk Gabriel Laporte te mèt Nu Look, te sou papye, Francis se mèt Nu Look? Èske nou konnen Gazzman te mèt Nu Look? Èske nou konnen gon pakèt lòt mizisyen ki te mèt Nu Look? Gon epòk, jiyè oubyen janvye, m bliye, an 2001, e menm Yvon Jérôme te mèt Nu Look tou. Nou youn, anpil moun pa konn sa. Li pa pran m tan paske m gen tout dokiman sa yo deja ki nan telefòn mwen. Pa lapenn pou m fè l, petèt nan yon lòt emisyon, m ka, yon lòt, lè m ap fè emisyon, li ka diferan pou m ban nou plis enfòmasyon sou sa. Men, tout moun sa yo pase de mèt. De mèt Nu Look deja, but men pa bliye kounye a alafen, sa vin pase, Gazzman vin ale, Pipo vin vini, tout moun sa yo ale, tout papye remanyen, e papye tèlman remanyen, menm kòb loan ke Arly te pran e pandan covid la, e pa gon mizisyen menm ki te konn ki koulè e youn nan dola e loan sa a ki te pran. E Arly Larivière se yon moun ki kwè nan fanatik pa l, baz pa l, ki pral kanpe pou li, pe enpòt erè l fè. E yo pa janm blame Arly pou ki rezon, paske misye li menm li gon fason e li ka jere. Arly se yon manipilatè de non e de non, e pe enpòt sitiyasyon li ale, y ap eseye akomode li. E youn nan bagay smart misye pral fè epi m wè tout moun pral eseye blame Alix Nozil, m panse ki mechan, se lè l soti videyo 3 konbyen minit lan, epi l ap di lè pa gen kamera ankò zanmi m, frè m rele m. M panse ankò yon fwa, Arly Larivière jwe avèk entelijans tout moun, fanatik, melomàn ki avize oubyen medya yo menm ki ap swiv bagay yo de prè. E m panse jiskaprezan tou misye ap eseye parèt pou viktim oubyen li pa, se Alix Nozil ki antò, se Alix Nozil ki vle ale pou li menm pou li pwòpte tèt li. M panse jiskaprezan youn nan bagay Alix fè, Alix Nozil fè anpil moun pa konprann se ke misye se yon revolisyon l fè. Chwazi kite apre 20 tan, tout tan sa yo, Ou te nan mèt, non te sou papye, dokiman, tankou mèt, epi w vin tankou yon senp gigè, depi lè sa misye te sipoze kite djaz la. E an plizyè fwa, Arly Larivière fè derespektan ansanm avèk Alix Nozil, men Alix Nozil se youn nan moun, e de eksperyans pa m chak fwa m wè l, menm lè, tankou, si tou va byen pa rapò a mwen menm, e paske m se yon nèg ki liberal nan deklarasyon mwen oubyen nan kritik mwen, e m te fè yon bagay sou Arly, Alix Nozil se yon moun k ap wè m, k ap rele m akote, l ap di, monchè fò w fè yon jere maestro a, se yon nèg ki toujou ap eseye kreye lapè, ki ap eseye wè kijan, e pou Arly Larivière pa twò antrave nan etchemay la. Men anpil moun pa t janm konprann ke pandan tout bagay sa yo, Arly li menm konn sa l t ap fè. Fòk, pe enpòt mizisyen an ki ap deal ansanm avèk Arly Larivière, fè anpil atansyon. E atansyon men kijan pou w al fè. Bon, menm avan m pale de atansyon, Roro René te mèt djaz tou. Non Roro René te sou papye New Look. Te sou papye New Look kòm mèt djaz. Bon, kounye a pa gen youn nan bagay konsa, son mèt eseyè, se Arly Larivière, swivi petèt on moun ke misye respekte a on nivo enòm, apre papa li ki se Francis. E Francis, m panse se youn nan eleman nan Nu Look ki li pa janm fè on pa nago, on pa kita, on pa nago. Ki toujou rete nan menm pozisyon ke l ye a. E Arly pa janm vrèman manyen otorite misye. E misye se yon moun tou ki gen de bagay li evite, se pa yon moun ki on stage w ap wè. E youn nan, e gon lòt bagay tou, dèfwa lè n ap fè lojik, fò n fè lojik la byen. M wè anpil moun ap sikile on videyo kote Arly te pran gato, li fout Alix Nozil kout gato a. Mwen te nan fèt sa a, mwen te nan bal sa a, se pa sèl Alix misye te fè sa, li te fè Chachou sa, se te fèt nèg yo. E li fè Chachou sa deja, li fè Roro René sa deja. Misye, petèt li gen nan byen seyans oubyen sa va viv li, oubyen gen de bagay ou ka wè Arly. Se yon timoun lontan lè l te lakay li, lè l t ap leve timoun, li pa t konn jwe. Sa vle di pou li menm pran tout gato a, bay kout e frape l nan figi Alix Nozil, se jwèt. Men se pa konsa imaj la ap, gen dwa se pa nan entansyon bay kout gato a, men se kontantman pou salve zanmi an. M pa kwè nou ka pran bagay gato sa kòm yon pretèks Arly mal fè. M panse gen anpil bagay Arly fè, petèt pou nou te veye. Se mande pou Jean Raymond koupe mikwo Alix Nozil paske misye ap pale oubyen l ap chante, l ap fè koral oubyen l ap salon moun. E nan Esquina Latina, nan Esquina Latina te gen yon lè Alix Nozil salye yon animatè de radyo. E Arly Larivière te fache ankò yon fwa, li te kòmsi, ou konprann, reprimande Alix Nozil. Alix Nozil te rete saj, li te kontinye. Alix Nozil ranmase, ranmase, ranmase. Gen de nèg ki gen anpil pasyans. Pasyans yo, se pa kòmsi yo lach oubyen yo pè oubyen yo se sousou. Non, pa ditou. Petèt, ou wè lanmou, lè w gen lanmou avèk pou yon moun oubyen ou gen yon respè, moun nan gen dwa fè yon bagay pou w panse, a, monchè, se pou yon tan, li pa t vrèman gen entansyon, kòmsi ki mechan, epi sa fèt. Men youn nan bagay, Arly Larivière kounya, misye ap jwe viktim. Pandansetan viktim nan se Alix Nozil. Li pa sèlman Alix Nozil ki viktim nan Nu Look, gen anpil lòt moun ki viktim, men se pa bagay ki pran medya. Paske Arly gen de moun ki, Arly se yon ti pwoteje de anpil, de kèk moun nan medya. De fanatik li, de peyizan, moun Okap parèy li, tout moun sa toujou ap kouvri pou Arly. So, sa vle di se yon nèg menm lè w ap plede chache li, ou wè li konnen li fè yon bagay ki mal, ki lèd, se si ke l jwenn yon fason pou l jwenn yon padon, oubyen pou l jwenn yon oubli. E videyo l sòti a, se te pou bliye sa k pase a pa rapò a tout deklarasyon Alix Nozil fè yo. Men m panse tou, youn nan bagay pou n fè, se konprann ke misye konnen tò l, e tout pale l ap pale yo la, se misye sèvi l de wont, men kòm li menm li pi popilè, li gen plis moun ki renmen l ke Alix Nozil, misye ap pwofite de fòs sa a. E menm jan misye vin trè konfyan pa rapò a fanatik li, gen de fanatik tankou avan yo wè misye t ap fè yon gala, e gala pa misye gen anpil nèg ki soti New York ki desann. Misye, kounye a semèn sa, misye antre nan lojik e reyini yon pakèt moun, zanmi, fè rantre anndan pou montre ke tout va byen pou Nu Look. Pandansetan, bagay Alix Nozil se pou yon dosye pou nou bliye, paske toutotan, si nou bliye l, misye pral kontinye fè sa e sesi li ka fè lòt mizisyen sa. Ou konprann, li ka fè lòt mizisyen sa. M panse ke gen anpil dezòd Arly fè, fò Arly fè anpil atansyon pou l pa kontinye fè l, oubyen Arly Larivière, si pa aza ou pa nan mood ou, oubyen ou gon yon reyaksyon pou genyen, apre yon bèl bal, oubyen ou te gen ti koulè, ou pe enpòt sa l te ye a, Monchè, prefere w mande pou yo depoze w nan otèl la, oubyen si yon moun kòmsi kritike w oubyen rale zòrèy ou pou yon dezòd ou fè, tande pito ke w panse kòmsi se ale la rive w fè ti bouch ou plat jan w konn fè a, pwenti lonje l la, pou w ap eseye montre padon oubyen sèvi de kòmsi de lefè ke w se yon nèg ki timid, epi pou pandansetan pou w ap jwenn love e konpasyon de fanatik ou, ou deja gen fanatik ou deja, men fò w admèt ou se yon mechan. E nan sa w vini ansanm avèk Alix Nozil la, li pa t dwe janm vini, m panse ou ta sipoze ap blame tèt ou. Okontrè, aprè deklarasyon sa, ou ta sipoze soti yon nòt de près pou di Alix Nozil e dezole, sorry pou tout dezòd ou bay Alix Nozil. E m panse Alix Nozil ou fò, petèt ou pran desizyon sa ta, men ou fò sifizaman pou konnen dèfwa fò ka di mèsi, fò ka di babay a yon bagay kèlkonk. Pe enpòt lanmou w gen pou moun nan, respè w gen pou moun nan, yon lè fò ka gade l nan zye pou di, you know what, monchè se te yon plezi m ale. Ou konprann, fè anpil atansyon. M panse Alix Nozil tou se yon moun ki humble, m panse se yon moun tou, fanatik Nu Look yo, nou gen dwa renmen Alix se vre, nou pa ta, nou tande mwen paske m sot resevwa yon apèl, nou pa ta renmen panse tout moun panse mal de Arly. Men fò nou rale zòrèy Arly tou, fò n di l Arly fè yon ti relax, pa presipite, evite, pa fè dezòd, ou konprann, bay yon ti respè, bay, sorry, sorry, bay respè a moun ki merite respè. M panse Alix Nozil se pa yon moun ki te dwe janm rive nan nivo sa ansanm avèk Arly, oubyen Arly pa t dwe janm rive nan nivo sa ansanm avèk Alix Nozil, paske Alix Nozil se youn nan moun ki te respekte Arly anpil. E m panse Arly se pa kounye a pou w ap pran pòz, w ap vin di zanmi w fè w rele w bak. M panse se ou menm kounye a ki pou rele frè a, oubyen pou kondwi w al kote frè a, paske w konn lakay li, pou al pale avè l an nonm e aksepte le fè ke l di w l p ap kontinye nan Nu Look ankò. Ok? Ekstrèmeman enpòtan. Se pa sot yon videyo 3 minit, mande tout zanmi w, fanatik ou, baz ou nan fowòm Nu Look Nation, oubyen nan fowòm dis, nan fowòm dat, oubyen nan Anflannè, pou y ap chè sa pou ou, rele Joe Chuli, lage sa tout kote, rele Cisco de Batch, lage sa tout kote, rele Lòbèy la, Jibal, lage sa tout kote, rele Papito, lage sa tout kote, rele Jordany, lage sa tout kote, rele tout fanatik ou pou ap di lage tout kote, on fason ou menm pou desann sa ale, desizyon Alex la, pou fè desizyon Alex la parèt tankou son blag, son jwèt, kòmsi pa t gen okenn pwoblèm ditou, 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 ou mechan sifizaman, li lè li tan pou aksepte tò w, e ou menm pou aprann di sorry. M panse Arly Larivière merite, e li menm, pe enpòt desizyon Alex Nozil pran, fò Arly konnen, fò l ka parèt, li di, you know what, ban m kondwi. Se pa, Arly, pou sa w fè Alix, pandan ou te fè yon mouvman smart pa nan videyo 3 minit lan, pou sa w fè Alix Nozil an piblik, m twouve l ankò yon fwa li malonèt pou di misye, frè m, lè pa gen kamera ankò rele m, m ap tann apèl ou. Non, m plis panse l ap pi bèl kounye a pou se ou menm ki pran volan machin ou k kondwi. Pou sèt fwa si se pa di w di, a Alex kondwi vini, pake machin ou la, vin kondwi machin nan, vin kondwi Bentley a, e n al fè sa, e n al fè sa. Se ou kounye a pou ta mache kot Alex, al lakay Alex, wè fanmi l, madanm li, pitit li. Pou fon chita w pale avè yo, eksplike, e sesi di sorry. M panse Arly Larivière, sèl fason pou ta jwenn yon padon pa rapò ak tout sa w fè Alex Nozil, se yon eskiz piblik, se ou menm pou ta afwonte zanmi sa ke swadizan w di ke moun ou te konsidere kòm frè w, paske m konnen gen de moun ki di a misye te ka tiye w tou paske kleren konn lanmen l, blòf, sa e fanatik k ap pale tenten k ap vin pran pòz yo pi renmen w. E m panse jan de bagay sa yo stipid e lèd. Arly Larivière, il est temps à ce que ou menm pou gon on reyaksyon dòm, vrèman dòm, si pa azò son òm, pou mache kòrèk pou di Alix Nozil sorry pou tout sa k te pase, e se te kleren, se te dis, se te fatig, se te sa, ou konprann, m pa vle parèt lèd, eksetera, pou fè l. Paske se pa sèlman gato a, se pa sèlman bagay Boston an, ou fè l Ayiti, se pa, lè w kanpe an piblik pandan yon djaz ap jwe, nèg la ap fè tout mwayen sa, tout bagay sa yo pou ap di, e fèmen mikwo entèl, desann volim entèl, tout sa yo se derespektan, tout sa se paske w pa respekte okenn moun ki nan anviwònman w. E se si yon moun ki pa ka blame ou, se paske yo pè w, e kòm dabitid majorite mizisyen ki ap travay ansanm ak nan djaz oubyen ki konnen gen entèl se mèt djaz la, se sousou mizisyen yo ye, m panse se paske ou antoure de sousou, gen de moun ki pa ka fè w wè lojik, ki pa ka fè okenn lojik avè w, ki fè jiskaprezan ou poko ka pran volan machin ou oubyen rale telefòn ou pou rele Alex Nozil pou di frè a sorry pou tout sa k te pase yo. Se pa li k pou rele w. E si Alex ta fè l tou pou l ta rele w, konnen Alex son ti sanwont li ye si l ta fè l. Konnen Alex pa yon òm. Paske la nan sitiyasyon sa se ou k pou rale telefòn ou pou rele Alex pou di l sorry pou tout sa k fèt yo. C'est tout pour aujourd'hui, se sa m te gen pou m di, e m ap vin ak plis detay. M gen lòt enfòmasyon genlè m ap note yo, m vin ban nou nan next live m ap fè. Ciao, Atonalèz. Mèsi.